Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Bon, jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Rol, se mwen ki toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Bon, m panse jodi a mwen pote yon videyo, m panse videyo sa se yon videyo ki vrèman diferan avèk videyo ke mwen konn abitye fè sou chanèl la. M panse yon moun k ap swiv videyo sa, m kapab di se mwen vin bay avi pa m de yon sitiyasyon oubyen tou de yon nouvèl k ap fè aktyalite, k ap fè aktyalite anpil sou rezo sosyo yo, sitou sou WhatsApp, pou moun ki gen WhatsApp mwen, sa vle di mwen jwenn anpil mesaj, mwen te nan travay, mwen jwenn anpil mesaj, anpil moun ap mande jis pou m fè yon videyo sou sa. Sa vle di mwen menm mwen vin bay ide pa m, mwen vin di kisa m konnen de sa k ap fè aktyalite a. Se sa k fè mwen ap di w, m ap di w rete nan videyo a, mwen pral esplike mwen menm pèsonèlman kisa m panse e kisa m konnen de sitiyasyon sa k ap fè aktyalite, de nouvèl k ap fè aktyalite. Anpil voice ap voye, anpil videyo ap vini, anpil foto ap vini. Bon, mwen menm jiskaprezan mwen toujou rete Mwen toujou rete imobil paske m pa vrèman konnen kisa m ka di nan sitiyasyon sa paske mwen. Ki nouvèl li ye, nouvèl k ap fè aktyalite a, ki nouvèl li ye? M panse anpil nan nou menm k ap gade videyo a, m panse nou menm n ap okouran de nouvèl sa tou e m panse n ap gen kèk mesaj ki rive sou WhatsApp nou tou paske m kapab panse sa vle di se mesaj sa yo y ale toupatou paske mesaj yo menm lè y ap transfere yo, yo pa gen limit. Bon, se kisa sa vle di? Bon, m panse depi yè rive jodi an m ap jwenn yon seri de mesaj k ap di m ke yo depòte. M kwè yon kantite de 340 Ayisyen, 340 Ayisyen nan zòn ki se zòn Tapachula, zòn Tapachula Chiapas, sa vle di se yon vil ki gen fwontyè avèk Gwatemala, se yon vil Meksik, se nan fwontyè sa ke tout moun ki soti Brezil, Chili, ki te pran wout lan pou antre Meksik, se nan zòn sa tout moun sa yo pase. Nòmalman, sa vle di se la ki gen plis Ayisyen, sa vle di yo te di ke nan zòn sa yo depòte 340 moun. Sa vle di bon, jiskaprezan mwen menm pèsonèlman, M pap janm kab di wi, m pap janm ka di non, paske jiskaprezan mwen menm antanke youtubè, sa vle di antanke mwen menm ki toujou ap la pou bay enfòmasyon, mwen m toujou la pou m fòme nou, pou m fòme nou, pou ba nou yon seri de enfòmasyon, jiskaprezan mwen poko kapab di wi èske depòtasyon sa fèt, oubyen non èske l pa fèt, sa vle di jiskaprezan mwen toujou rete m ap swiv, paske jiskaprezan nan tout rechèch ke mwen fè mwen poko jwenn vrèman yon sous ki fyab ki pou di m wi te gen depòtasyon sa k fèt. Jiskaprezan, mwen rete klè avè nou, m rete sensè avè nou, m pap janm ka di non ke depòtasyon an pa fèt, paske mwen pat pami moun yo, e mwen pat gen yon moun ki te soti nan sen m ki te pami moun yo ki te kapab di wi l fèt oubyen non l pa fèt. Sa vle di mwen menm, jan ke nou kapab wè, sa vle di tout enfòmasyon yo, m konn souvan chèche yo sou entènèt, e m gen de sous ki fyab, oubyen tou m gen de sit ke m kapab jwenn enfòmasyon, e se sa k fè dèfwa mwen fè yon videyo, depi m fè yon videyo, m bay yon enfòmasyon, fò m si de sa ke m ap di an li yon verite. Se sa k fè, anpil moun ap mande m fè enfòmasyon sou kesyon, pou m fè, eskize, pou m bay enfòmasyon sou kesyon nouvèl k ap pase depòtasyon ayisyen an, pou m fè videyo sou li. Mwen pa t a la dispozisyon pou m fè videyo sou li paske mwen pa vrèman gen yon vrè enfòmasyon de li. Mwen pa vrèman gen verite an, èske l sa fèt oubyen èske l pa fèt. Paske dan tout rechèch ke mwen fè, mwen pa janm jwenn yon kote ke yo di m yo depòte yon Ayisyen isit o Meksik nan moman sa ke n ap pale a la. Se sa k fè mwen menm, mwen te pran dispozisyon m ke mwen pa fè videyo. Men tèlman m ap jwenn anpil mesaj, mwen deside vin fè ti videyo sa jis pou m kapab pale nou, pou m kapab di nou ki kote m kanpe. Jiskaprezan, m kapab di nou, aprè videyo sa, si toutfwa mwen jwenn yon sous ki fyab ki di m wi depòtasyon sa fèt, mwen menm pèsonèlman ankò m ap tounen fè yon lòt videyo jis pou m kapab di nou men kòman l fèt. Lè konsa m panse m pral fè plis rechèch pou m kapab jwenn pou ki rezon oubyen pou yon rezon oubyen pou yon lòt ke depòtasyon sa te fèt. Se sa k fè jiskaprezan la mwen gen anpil voice, sa vle di voice yo mwen plis bezwen, chak moun ki voye pou mwen, mwen toujou souvan di, mwen plis bezwen wè imaj ke son, paske imaj lan li menm li yon ti jan plis asire m ke gon verite ke son, paske yon voice note, yon moun te gen dwa nan menm chanm kay avè w, li fè yon sòti la rive nan douch lan, li voye yon voice note, li te di w men tèl bagay t ap pase, se sa k fè mwen menm mwen pa vrèman konfye nan jan de mesaj sa yo, se sa k fè mwen menm mwen pa pran dispozisyon ke pou mwen fè videyo. Se sa k fè ke mwen pa fè videyo, se pa rezon ke mwen pa kwè ke depòtasyon an fèt, jiskaprezan mwen pa nan pati imigrasyon, mwen pa imigrasyon, mwen pa konnen èske l fèt, èske l pa fèt, men mwen menm antanke youtubè, antanke mwen la pou m ba nou enfòmasyon, mwen pa la pou m ap pran sa ke yon moun ap pataje konsa, ki pa gen yon fon, ki pa gen yon rasin, ke pou mwen ta vin pibliye sou paj la pou m ap di nou men sa k fèt, men sa k pa fèt. Se nan kontèks sa ke mwen pa deside fè videyo pou m te pale nou de depòtasyon sa. Bon, m panse ti videyo sa ke m fè a, se videyo mwen te vin bay pwendvi m pou m te ka vin fè nou konnen pou si nou wè m rete silans sou dosye a, se pa pou anyen, se pa pou anyen, se paske tout rechèch ke mwen fè, sa vle di si toutfwa gen depòtasyon sa fèt, li se yon depòtasyon ki fèt sekrè. Sa vle di li fèt sekrè jiskaprezan yo pako janm pibliye l, paske tout an 2019, an jiyè 2019, te gen yon depòtasyon ki te fèt, men Ayisyen yo te depòte, yo te mete sa ankò sou sit imigrasyon, mwen te gentan wè l, mwen te menm fè videyo sou li. Bon, jiskaprezan mwen pa nan tire a pèsòn moun, mwen pa janm di pa gen depòtasyon fèt. E sa fè mwen fè videyo a, si toutfwa ou menm k ap gade videyo a, ou te gen yon pwòch ou, ou gen yon moun pa w, oubyen yon frè w, yon kouzen, oubyen yon bon zanmi w, oubyen tou ou menm k ap gade videyo a la, ou se te pami yonn nan viktim sa yo ki te depòte a, jiskaprezan m kapab di nou, mande w oubyen ekri m nan bwat kòmantè a oubyen tou si w gen WhatsApp mwen oubyen tcheke m sou Facebook, sa vle di ou ka toujou fè m wè, sa vle di mwen pa bezwen son. Sa vle di fè m wè imaj. Sa vle di lè m di fè m wè imaj lan, sa vle di kèlkeswa yon sit ou jwenn ki pibliye sa, te mèt se yon capture d'écran ou oblije fè ou voye pou mwen jis pou m kapab plis asire mwen menm m ap fè dè lòt rechèch, m ap fè plis rechèch pou m kapab konn jwenn enfòmasyon sou sa. E sa fè m ap toujou di si toutfwa tou oubyen ou se yon ti videyo ke ou te gen pandan se tan depòtasyon sa fèt lan, mwen mande w gras ankò voye l pou mwen pou jis pou m kapab plis asire. Lè konsa mwen pral plis motive m ke pou m kapab fè videyo pou m kapab pale de sa. Lè konsa m pral fè plis rechèch pou m kapab jwenn. Men jiska prezan mwen poko gen anyen, mwen te jis pase vin ba nou ti avi m pou m te kapab fè nou konnen poukisa si nou wè m rete silans sou dosye a mwen pa pale, se paske mwen pa gen vrè enfòmasyon an. Bon, se te zanmi w Erol ki t ap sèvi w sou chanèl sa, nou kapab wè se yon ti videyo ki te tou kout, se jis pou m te kab fè nou santi ke mwen pa dòmi, mwen la, men sa vle di mwen pa gen enfòmasyon sou sa, se sa k fè mwen pa vin pale sou li. Bon, m ap toujou di nou menm ki jwenn videyo sa ou k ap toujou pataje l, fè kòmantè, lè konsa ou ede nou grandi, ou ede nou avanse, ou ba nou fòs, ou motive nou pou nou kapab bay enfòmasyon yo pi byen. Bon, m panse m ale, randevou pa m nan se pou yon lòt videyo.